Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Kerine Jean-François, animatris Ann Al Manje. Ann Al Manje se yon emisyon ki prezante n de resipi ayisyen, ayisyèn e lòt nasyon yo tou. Ann Al Manje envite de chèf or de cook sou plato an ki pou montre nou kijan yo prepare resipi sa yo nan fason pa yo ke ou menm ki ap gade nan moman an ka fè l lakay ou tou. Ann Al Manje tou ale nan restoran ayisyen, ayisyèn nou yo pou nou ka montre w kijan yo menm yo prepare resipi sa yo ke w ap antre soti ou pral achte nan men yo a. Si w ta renmen rete konekte avèk Ann Al Manje, pa bliye oubyen pa ezite klike sou ti klòch notifikasyon an oubyen subscribe button nan. Konsa tou, ou ka swiv nou sou Facebook, Instagram ki se @annalmanje. Non pa m se Kerine Jean-François, w ap gade Ann Al Manje. Ciao! Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Kerine Jean-François, byenveni ankò nan Ann Al Manje. Jan n ap gade an la, mwen chita anba ti kay pay mwen paske nou andedan Kafe Kreyòl. Jan n ap gade anndan Kafe Kreyòl, li pa sèlman on restoran, nou ka wè li chaje lòt detay. M pa ka tann pou m chita avèk mèt Kafe Kreyòl pou l eksplike m tout bèl bagay sa yo n ap gade andedan la, ki wòl tout bagay sa yo e ki wòl Kafe Kreyòl nan kominote a. Ou konn kisa l ye deja, se Ann Al Manje. M pa ka tann pou m mennen nou nan kwizin nan pou m montre nou kisa Kafe Kreyòl pral prepare pou nou jodi an. So, ou menm k ap gade, ou menm ki lakay ou, ka aprann e konsa tou ka vin nan Kafe Kreyòl vin manje. So, non pa m se Kerine Jean-François, ann al nan kwizin nan. Jan m te di nou deyò a deja, mwen avèk chèf ki pral prepare bèl nouriti nou sot wè la yo, ki se espageti, ze, m pa ka tann pou chèf la entwodui tèt li avèk nou, so nou ka avanse sou pwosès manje a. Bonjou, bonswa, byenveni nan Ann Al Manje. Bonjou, bonswa, mwen menm se chèf Menoz, e se mwen menm ki prepare sa w wè sou tab yo la. Pou kòmanse, m ap di w mèsi paske se yon bèl prezantasyon ou fè la. Ou poko menm konbine bagay yo, yo santi bon. So, jan w te di l lan, se spaghetti ou pral fè pou nou, Minouz, chèf Minouz, pa vre? Yes. So, nenpòt lè w pare, m pare, m ta renmen wè ki premye step ou menm ou fè, paske ou konnen Ayisyen fè manje yo diferan, se pou sa nou menm nou la pou n montre moun yo ki diferan teknik ki gen deyò a nan fè manje. So, sa se dlo espageti a k ap bouyi la. Lè l bouyi, n ap tann li, epi kounye a nou pral mete espageti nou bouyi. Apre espageti nou fin bouyi, li kuit, nou verifye espageti nou kuit, nou pral desann chodyè a. Epi lè nou fin desann chodyè a, nou pral koule espageti a, n ap depoze l la, epi pou nou ka fè lòt lòt step yo. Lòt fri. Ok, n ap ajoute seleri nou. N ajoute ti zonyon nou. N ajoute ti piman dous nou. Sa se ti piman vè, melanje yon ti lay. Sa nou ajoute ti piman dous nou la. Ladan, byen bagay. Byen prepare, ok. Epi kounye a la, n ap brase yo. Ok, jan m ap gade la, mwen menm, m wè spaghetti an gentan tap tap, li gentan pare, soti nan zewo rive la, dayè nou wè l, chodyè an te vid, dlo an pa t gen anyen, nou met spaghetti. Manmi, spaghetti an byen bèl, ou met pat tomat ladan l, men m pa konn ki teknik ou itilize, l pa wouj, but li just bèl, li klere, li woz, li gon koulè lò. So, m ka wè koulè an, m ka pran sant lan, m pa ka tann pou m goute manje an. But anvan nou rive nan pwosès prezante manje an, goute manje an, m gon dènye kesyon pou ou pandan n sou recho an la. Ah ben, ok. Ki manje ki vann plis nan Kafe Kreyòl? Manje ki plis nan Kafe Kreyòl, nou genyen legim, diri blan, diri kole, yo renmen sa anpil. Manje prefere, diri djondjon, yo renmen sa anpil. Apre sa, nou genyen griyo. Sa, si w pa gen griyo nan Kafe Kreyòl, ou pa gen legim, ou pa gen Kafe Kreyòl. Restoran pa bezwen. Non, paske konsonmè renmen sa anpil, griyo. Epi nou gon lòt ti bagay ankò konsonmè renmen anpil anpil. Kisa? Akra. Ah, mwen renmen ti akra m tou. Yo renmen akra anpil, paske dè konsonmè yo vin la, yo pa jwenn ti akra, yo di, woy, nou pa t menm bezwen ouvè menm. M soti trè lwen pou yo vin nan Kafe Kreyòl, paske m konnen m ap jwenn bon ti akra, bon ti marinad yo. Ah wè. Chèf la fin prepare tout bagay, finalize spaghetti an pou nou, pou nou al goute deyò an. E pandan m pral goute, n ap tou gen chans fè yon ti pale avèk mèt Kafe Kreyòl lan, the owner, the CEO, moun ki responsab pou tout bagay sa yo, ki welcome Ann Al Manje an nan kwizin yo tou. So, manmi, èske manje a prè? Èske Yeah, w pare pou m eseye spaghetti an? Yes. Ebyen, ok. Jan nou ap gade a la, mwen pa nan kwizin nan ankò, mwen avèk Mesye Gilson, ki se owner, CEO of Kafe Kreyòl, and then mwen gen chèf la avèk mwen. So, avan m antre nan rapò eseye manje a, m ap mande nou pa bliye abòne, envite zanmi n vin gade chanèl sa yo pou nou ka dekouvri plis restoran ki nan kominote an, ok? So, chèf, m pral eseye manje an, èske w pare? Manje an bon, chèf la, jan m di w la, spaghetti an pa mou, m pran ti gou piman, lè m te wè t ap mete, m wè mete yon piman bouk, e sa yo rele? Wè, gwo piman bouk. Epi m wè vide likid piman. M panse manje an ta pral like crazy spicy, kòmsi pike anpil anpil, but li vrèman bon. M renmen l, m ap di w congratulations, ou gon bon moun dèyè an k ap fè bon manje pou sèvi kominote an. E ou menm tou, m ap di w congratulations, ou gen 10 dwèt ou, chèf. Mèsi, mèsi. But, yo toujou di bagay piti pa chich. M te pote yon ti kado pou ou, jis pou apresyasyon moun ki nan kwizin yo, avèk travay nou tout met ansanm, n ap fè pou kominote an. So, mèsi Chèf Minouz, non? Se non sa? Yeah, Chèf Minouz. Mèsi. M ap kite rès manje a, epi m ap fin manje talè. Yeah, jan n ap gade a la, m fin goute manje an, m mete l sou kote pou talè. So, mwen avèk mèt Kafe Kreyòl la, ankò yon fwa, pou n finalman fè ti chita pale an, pou nou ka konn ki kote tout bèl ide sa yo, e li menm tou ki jan ke li jere tout bagay sa yo. Paske se pou sa nou la, nou menm pou n moutre w restoran, pou n moutre w kisa restoran sa gen diferan, kisa sa pa gen, sa gen. So, ou menm, pou konn kote pou navige nan vil lan, pou vin jwenn sa ki satisfè need ou a. So, bonsoir Gelson, bonjour Gelson, welcome nan plato Ann Al Manje, ankò yon fwa. So, pale avè nou. Bon, thank you. Nou vle di kominote a, nou, Ann Al Manje ap fè yon gwo, gwo, gwo travay nan kominote a ke nou pa jwenn souvan. E pou welcome Ann Al Manje staff la, nou vle ouvri boutèy sa pou nou di yo kafe kreyòl. E konsa nou sèvi isi a. Pale, pale. Nou vle welcome yo, pa nou ap ouvri yon chanpay kote ke nou ka di yo byenveni nan Kafe Kreyòl. E pou travay ke y ap fè a tou, pou nou moutre yo apresyasyon ki genyen nan anpil moun pa moutre sa nan kominote ayisyèn nan, ke nou konnen sa pa fasil. E pou nou kòmanse, n ap di welcome, epi n ap pop bottle a pou nou wè. Here we go, here we go. Yeah. Siksè. Siksè, thank you. Thank you, thank you. Yeah, nou sot klike sou welcome, jan m t ap di talè an. Kòmsi m te eksplike moun yo tout bagay mwen andedan, ti kay pay, m oblije di yo ke m pa an Ayiti, m andedan Kafe Kreyòl ki la nan Orlando an, depi w nan mitan vil lan, ou ka tcheke Kafe Kreyòl, w ap jwenn plizyè de sè peti detay. Tankou spaghetti m sot manje a la, sou la nan maten tou. But ou menm, ki kote ide sa soti, kijan ke ou te fè vini avèk biznis restoran, alò antanke gason, ou te ka nan nenpòt lòt biznis tankou machin, but ou nan biznis manje, restoran, w ap sèvi on whole community. Ide a soti. Ide a soti, bon, premyèman, nou di se yon bagay fanmi, paske an Ayiti ke nou te nan biznis restoran deja. Epi, lè nou vin isi, nou di vrèman, nou di kèt. E kominote ayisyèn nan, nan Orlando ap grandi. Epi nou pa vrèman wè yon kote ke yo ka mennen yon moun ki pou reprezante kilti nou an. Pa egzanp, nou, lè n al kay panyòl la, nou jwenn yo gon bon restoran ki reprezante kilti yo. Epi nou di kominote ayisyèn nan nan Orlando, se pa ke pa t gen restoran deja non, men on bagay ki reprezante Ayiti, ki reprezante ke nou di nou ka mennen kenpòt moun etranje vin manje. E m di bon, m pa t wè l nan Orlando. Epi se la ke nou di bon, ide a vini, kote ke nou di bon, n ap kòmanse, n ap chache lokal, eksetera pou nou fè. Ok, so, lòt kesyon m genyen pou ou, se ke, jan m ap gade la, Kafe Kreyòl bèl, m konnen se on pakèt travay, tout moun ka wè sa, like, anndan mande tan. So, how long have you been in business? Paske ou fenk di, ok, nou kòm, lide a kòmanse lontan, ou te vle vin mete on lòt touch nan kominote a, nan rapò restoran. So, how long ou menm pèsonèlman, oubyen Kafe Kreyòl, oubyen non biznis lan nan biznis? Nan biznis. An 2000, nou kòmanse an 2014 nan Oak Ridge, Orlando. Men avan sa ke nou te kòmanse nan Oak Ridge, andedan Kissimmee, ki se downtown Kissimmee, kote ke nou te gen Creole Restaurant. E an 2012, nou te kòmanse, men Kafe Kreyòl pran dat de nesans kote non Kafe Kreyòl la. Nou ka di an 2014, kote se la nou kòmanse nan Oak Ridge, Orlando, se la nou kòmanse. Se la nou vin ak tout drapo nou, nou plante l. Se sa. Dakò. Kisa k pase avèk restoran ki te genyen nan Oak Ridge lan deja, jan w di nou an, ou te la epi kounye a jounen jodi a, nou nan yon lòt lokasyon. So, sa k te pase, èske ou ka ban nou rezon an? Well, se yon bèl kesyon ankò w ap poze, se tèlman bèl kesyon, ou mete m nan ti soulye m. Kisa k te pase nan Oak Ridge? Oak Ridge, vrèman, nou te ka di se yon bagay, ide Kafe Kreyòl se ke depi okòmansman, pa bliye ke m di nou te kòmanse nan Kissimmee, kote ke nou te gen yon ti restoran ki te 2 tab sèlman. E se plis yon take out ke jiskaprezan k ap fonksyone Kissimmee. Lè nou vin nan Oak Ridge, kote nou ka fè tout tip de pwogram pou kominote pa nou an. Pa egzanp, nou ka fè maryaj, nou ka fè batèm, nou ka fè bal. E se yon restoran nou te ka di an dansant. Kòm nou kòmanse Kissimmee, Kissimmee te yon plas ki te 2 tab sèlman, ki te plis yon take out. E nou vin nan Oak Ridge kote ke, ki te yon ti jan pli gran, men ki pa t vrèman ka fè sa nou te vle fè yo. E lè nou vin jwenn espas sa, nou di bon, espas sa pi gran e li ka mete Kafe Kreyòl nan kote Kafe Kreyòl vle ye a. Paske nou te vle fè bal, nou te ka fè bal, nou te ka fè batèm, maryaj, kèlkeswa yon moun ki bezwen fè yon bagay nan kominote nou an pou ke yo te ka frape pòt nou epi nou reponn. I heard great things about Kafe Kreyòl. What does make, I mean, what kisa ki fè nou like stand out nan tout lòt restoran ki gen nan Orlando an la, paske m tande pakèt moun manje yo dèyè ankò, medam yo t ap di m jan lè kliyan yo vini sa yo expect, sa vle di moun yo vin la yo gentan konnen se la pou yo pran legim yo, taso yo nan area. So pou ou menm, kisa k fè Kafe Kreyòl stand out, Kafe Kreyòl diferan? Diferan. Nou diferan nan anpil bagay. Men sa nou fokis sou li plis, se gade pou wè lè w antre nan Kafe Kreyòl ou santi ke ou lakay. Pa egzanp, nan dekorasyon an, nou eseye fè ti pay, kote tiki pay yo, kote ke ki reprezante se anpil, dèfwa nou wè l pa sèlman an Ayiti, men nou jwenn li plis nan il yo. Kote ke nou santi ke nou menm ki soti nan Karayib la, lè nou vin la nou santi ke nou lakay. E meni nou an diferan de tout lòt restoran ayisyen. Pa egzanp, jan nou fè manje nou an, tout lòt ayisyen pa fè l konsa. E nou pa konnen jan yo fè l, men nou menm nou konnen sa nou n ap ofri a. Nou stand out. Yo ka kritike Kafe Kreyòl nan tout lòt domèn, paske san kritik nou pa ka avanse. Men when it come to manje, e sa ke n ap sèvi kòstòmè yo, se yon bagay diferan. Kèlkeswa moun nan, li ka di sa l vle, men lè l vin la, li goute manje nou an, li di, a, m santi m lakay. E lè l antre anndan, li di, a, sa fè m sonje lè m lakay. Paske se atmosfè sa a nou vle kreye. Nou pa vle kòmsi pou nou di ke nou kreye yon restoran menm jan ak tout restoran. Pa egzanp, gen moun ki konn vini ki di ke poukisa nou pa ofri meni etranje a? Nou di non, men n ap vann lakay. Si n ap vann lakay, nou bezwen ofri sa nou gen lakay. E se pa ke etranje a pa renmen meni nou an, men nou pa vann li byen, nou pa prezante l byen. Si nou prezante l byen, nou vann li byen, paske m ka di 5 a 10 pousan etranje antre la chak jou. e kit se Afriken Ameriken an, kit se blan, Spanish, e Jamayiken, yo vin manje manje nou an. E se yon sèl bagay yo di, "Oh my God! Manje a bon. It's good." So, poukisa nou pa ka fè l kote ke nou di nou fyè de sa n ap fè a, nou oblije melanje l avèk pa etranje a. Tandiske lè n al nan restoran jamayiken an, se pa sa l ye. Lè n al nan restoran panyòl la, yo pa di yo ban m catering to ayisyen pou m fè ayisyen e etranje. E nou konnen kominote Orlando a, li big nan, li gran, l ap grandi nan, an tèm de ayisyen. Malerezman, avèk yon pakèt regrèt m ap di w, m pa t vle entèvyou an fini paske w ap byen pale, w ap byen reponn, w ap edike m avèk moun k ap gade yo tou, avèk poukisa, paske anpil moun panse moun fè restoran, ayisyen fè restoran, sa m konn ap tande deyò a, kritik alò, se pou, you know, lajan, moun ap di ke jan manje yo prepare, yo pa gen yon bon rezon dèyè sa, bagay sa yo, so se pou sa m byen kontan jan w reponn kesyon yo, sa vle di se yon bagay kiltirèl n ap fè avan nou menm rive nan rapò lajan an ki enpòtan tou a. Wi, wi, wi. Bon, nan de twa mo, nou fini, nou rive nan finisman entèvyou an, nan de twa mo menm, ou ka pale avèk viewers yo k ap gade nou, nouvo moun ki pral dekouvri Kafe Kreyòl, yo di kiyès ki mèt Kafe Kreyòl lan, kisa Kafe Kreyòl ofri, èske m talè sot di nou fè bal vrèman, men kijan yon moun ka vin la, si l vle lwe plas lan pou yon baby shower, pou nenpòt event, oubyen kòman nou menm Kafe Kreyòl nou fè event yo, paske m wè gen yon pakèt flyer la tou pandan m anndan. So, ou ka pale avè m, pale avè yo. Wi, nou ka di Kafe Kreyòl gen aktivite chak jou. Rezon k fè nou di sa, se pa ke ou vin la ou pral jwenn yon bal, ou pral jwenn, paske se ide a sa kote ke nou bezwen, lè w vin antre la, ou jwenn mizik lakay ap jwe, ou jwenn konpa ap jwe, ou vle danse, ou leve w danse, ou ak la avèk mari w, mennaj ou, fiyanse w, kèlkeswa sa li ye a, ou vle danse, ou danse. Sa se aktivite ke nou kreye. Nou, lendi a mèkredi, nou fèmen a 9 è, nou ouvri a 9 è di maten jiska 10 è nan aprè di swa. E nan wikenn de jedi a samdi, nou ouvri jiska 11 è. E avan kovid, nou konnen nou te konn fèmen a minui. E nou di ke aktivite ki stand out, kote ke nou gen nan la semèn, nou gen aktivite ki rele Game Night. Kote ke chak jedi, nou fè aktivite sa, nou gen yon live DJ k ap jwe, epi nou genyen pool table, m pa konn kòman yo di pool table. N ap oblije pase sou sa. Nou gen pool table, nou gen plizyè, nou gen kat, nou gen domino, nou genyen dotre lòt aktivite ke nou fè chak jedi kote tout moun nan kominote a, nou envite yo, nou pa chaje anyen, ou vin la, ou vin jwe, nou envite tout moun nan kominote a vin, se kòm on sòt de reyinyon kote chak jedi nou fè l, kote tout moun vin la, epi nou jwe ansanm, nou jwe domino, nou jwe kat, epi apre sa, nou manje, nou bwè, epi n al lakay nou. E se ke wikenn nan kòmanse la. Ou bezwen fè yon maryaj, resepsyon maryaj nou la. Nou fè l deja e nou n ap kontinye fè l. Resepsyon batèm e antèman e se ide a sa. Se sa k fè ke nou te bezwen gen yon sal ki ase gran kote ke nou ka asepte yon kantite de moun pou nou fè de seri pwogram. So, ou menm ki bezwen fè yon maryaj, yon resepsyon maryaj, batèm, kominyon, sweet 16, etc. E nou la pou nou reponn kèlkeswa bezwen ke ou genyen an. E ou menm ki bezwen fè yon bal, nou la. Paske se te ide a sa kote ke nou gen yon sal, nou ka fè tip de pwogram sa yo. E nou prè pou nou travay avèk kèlkeswa moun ke l ye a, paske nou p ap travay pou nou menm, n ap travay pou kominote nou an. Tout sa ke nou fè, e pa bliye ke lè yon moun envesti nan nou menm, ou envesti nan kominote pa nou an. Ok, so, olye ke w al kay etranje a, e ban nou chans lan pou nou met tèt ansanm pou nou ka grandi kominote nou an. Paske tout lòt nasyon fè l, petèt ou gen dwa di, bon, Kafe Kreyòl pa nan estanda ke m ta bezwen an. Bon, ban nou chans lan. Paske lè w depanse yon dola nan kominote etranje a, se lakay li ke l ale. Nou menm, lè w depanse l nan nou menm, pa di ke ou depanse l pou mwen menm non, o, m ap vin pi gran, m ap al gen de twa kafe kreyòl, men plis de twa kafe kreyòl, li reprezante kilti pa nou an. So, se sa nou ye, e se sa n ap toujou ye, e se sa nou vle kominote a apresye. Aprann apresye sa w genyen an, olye ke w ap apresye pa etranje a. Jan m ap di w la, m vrèman, vrèman satisfè m te vin nan Kafe Kreyòl. M renmen l, men chak m rankontre plis moun ki ap kòmsi pale de kisa travay lan ye, on moun k ap ede m avèk travay pa m nan, paske m pa ka fè l pou kò m, m kontan, m satisfè. So, mèsi paske w te welcome Ann Al Manje lakay ou. E pandan m ap di w mèsi an, m ap tou pwofite di mèsi avèk sponsor ki pèmèt Ann Al Manje ka mache dan restoran aprè restoran, ki se J&J Best Finishes, nou gen Rica Lux ki vann cheve, nou gen Dat Nwa ki ann Ayiti, Pòdepè, ki gen lekòl kwizini si w bezwen aprann fè manje w ap gade nan, m sot manje nan Kafe Kreyòl avèk tout lòt restoran mwen fonksyone avèk yo deja. Ou ka al nan Dat Nwa. Aprè sa, nou genyen Millennium Tax Services, ou ka al fè taks ou, si w bezwen fè bagay imigrasyon, nenpòt papye imigrasyon genyen, pote l nan Millennium Tax Services epi y ap jere w. Ankò yon fwa, mèsi. M pa konn si w gen yon dènye mo ou vle di avèk pèp lan. Bon, m vle di yon dènye bagay. Kafe Kreyòl bay son, yo bay gou, epi yo bay imaj. That's it. So, vin nan Kafe Kreyòl, nou pral ba w tout kote, tout kijan ou ka rive nan Kafe Kreyòl, nimewo telefòn, adrès, website, social media. So, pale avè nou, Mesye Gilson. Bon, nou ka di ankò, n ap remèsye kameramenn nan, Ann Al Manje staff la ki se nou k ap fè yon travay ekstra, ekstraòdinè nan kominote a. E nou vle di remèsye tout moun k ap gade Ann Al Manje show a la kounye a pou nou di yo kontinye sipòte mouvman sa. E lè nou sipòte afè lokal, se afè tout Ayisyen. E nou di ke E on moun ki ta bezwen kontakte nou, li ka vini nan 72 56 West Colonial Drive, ki se Orlando, Florida, e 32 818. E pou telefòn biznis la, nou ka di ou ka rele pou plase yon òdè, pou plase kèlkeswa kesyon ke w genyen an, se 407 735 14 00. E nou pap fini ankò pou nou pa di w yon gran remèsiman, pou nou pa di cheers avèk sa k fèt la. Kameramenn nan, nou di ou menm Ann Al Manje, sipòte Ann Al Manje, nou di e se afè lokal, menm jan y ap sipòte Kafe Kreyòl la, sipòte show sa. Nou di mèsi bokou a tout moun, a byento. Mèsi, n ap tann ou nan yon lòt epizòd, w ap gade Ann Al Manje andidan Kafe Kreyòl. Ciao!